sou ekran an. Ok, ki se machin sa a. Bon, m montre nou sa ankò pou n ka sonje de ki machin m ap pale. Ok, machin sa a, se moman machin sa a vin parèt. Si se machin sa a avèk mesye sa yo, sa ka rive te gen ant 7 oubyen 8 ajan BSAP ladan l. E sa k fè chif yo pa kòrèk. Men selon chif ofisyèl ke mwen jwenn, bò kote on responsab, ta gen omwen 4 ajan ki tonbe. Ant 4 e 5. E sa k fè m di omwen 4. Chif ofisyèl paske mwen chèche pou m jwenn done sa yo, paske sa k rive, lè aksyon an fin fèt, yo pa vle ankenn jounalis apwoche sèn de krim nan. E m pral montre nèg yo panse yo entèlijan anpil wi papa, m pral montre w sa yo fè wi. Tout lè nèg yo rive Petyonvil, m pral montre w sa nèg yo fè. M pral poz imaj sa pou m montre w sa yo fè. Pou jounalis ka pa wè sa k pase a. Men nou entèlijan, n gentan wè. Tande byen. Lè machin nan rive, nèg yo san reflechi. Se nou p ap bay manti. Nou p ap kouvri anyen. M tande, m te wè yon tweet responsab Synapoha a ta di ke lè nèg yo rive, lapolis te mande yo desann. Bon, se nòmal, y ap toujou fè yon jan pou defann lapolis. M pa gen pwoblèm ak sa. Men fò nou di sa nou tande, sa nou konprann tou. Sa nou, sa ou konprann, paske gen moun ki te wè, k t ap swiv. Se pa bagay ki fèt nan nwit, se gran jounen. Se, bon, m di n tou lè de vèsyon. Premye vèsyon an di ke, lè nèg yo rive, lapolis entime yo lòd pou yo desann. Nèg yo refize e yo tire sou lapolis. M estime te ka pa fasil paske si BSAP gentan wè plizyè, tout patwouy polisye sa yo kanpe, m si ke yo pa ta pral tire sou polisye yo konsa. Donk sa se vèsyon lapolis. Donk sa se yon vèsyon ki komen. Sa vle di ke depi yon bagay rive, yo di w ke se nan echanj de tir, pa gen pwoblèm. Donk se premye vèsyon lapolis bay. Lè yo rive yo entime nèg yo lòd pou yo desann, yo pa desann, e yo tire sou lapolis, lapolis riposte. E m t ap twouve ke l biza pou BSAP avèk kalite zam sa yo nan men yo, pou yo ta tire sou lapolis pou menm yon polisye pa grafonyen. Pa gen pwoblèm, mesye. Pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm non. Men nou gran timoun, nou konprann. Tande byen. Mentnan, selon dezyèm vèsyon ke m plis kenbe, paske gen plizyè sitwayen ki rapòte l, nèg yo sèlman wè, paske nèg ki te la yo, se plizyè inite nan polis la. Men se pat yon operasyon komisarya Tomasen oubyen nèg ki konn poste Laboul yo. Se te yon bagay planifye, e m di w selon 2 polisye ke m pale, DCPA te la. Selon sa yo rapòte. Polisye menm. Ok? Ki di DCPA te la, komisarya de Petyonvil, responsab la te la, etc. Pa gen pwoblèm. Nèg yo annik ap vini, san ezite, gen lè son lòd menm yo te jwenn pou sa, nèg yo vide bal sou machin nan. E de fèt, ou ka wè imaj ke m te pataje, machin nan vre li krible anba bal. Nan vit devan, li krible anba bal. E gen pou pi piti, 4 ajan BSAP ki tonbe. Ah, se gwo kou. Gwo kou, wi. Kounye a, ban m montre n sa k pase. Pou pi piti, gen 4 ajan BSAP ki tonbe. Kounye a, men, m di w se yon bagay ki tèlman planifye. Nou gran timoun peyi a, tande. Kilè n konnen lapolis te konn reyaji a tan konsa? Bagay la tèlman planifye, nèg yo te tou mache ak anbilans yo. Men ni la avè n sou ekran, vin gade pou n wè. Enben anbilans la dèyè a. Bon m poz imaj la ti timoun. Eh ou wè m di n timoun, bon m poz imaj la. Wè bay live sa gate, m ap di n timoun. Tande byen. Bon m poz imaj la pou nou wè yon bagay. Gade pou wè, gade pou wè, gade pou wè. Mesye, nèg yo panse yo entèlijan pase nou wi. Gade sa k pase. Non sèlman m di w gen omwen 4 ajan BSAP ki tonbe. Nèg yo a tout anbilans yo, men anbilans lan, a tout anbilans yo. Epi, tande wi, m di w gen omwen 4 ajan ki tonbe. M kwè gen, yo te di se youn yo arete, men selon enfòmasyon yo se ta 3 yo ta arete. Yo te di se 2. Bon, nou pa konn chif egzak. Men chif ke nou konnen, omwen gen 4 ki tonbe. Ant 4 e 5 ki tonbe. Bon tonbe a, yo tonbe yo pa leve. Men machin BSAP la, se menm machin sa a ki te avèk popilasyon an sou Dèlma yè. Wè 003, se menm pikòp la. Sa di se yon pikòp yo t ap swiv. Sa di depi lè BSAP vin nan manifestasyon an, yo tou mete pwojektè sou pikòp la. E le senp fè ke yo wè se menm, se pikòp sa, se pikòp Kenskòf la genlè, epi yo tou al rete tann nèg yo bon maten an. Paske BSAP te sipoze retounen vin nan manifestasyon an avèk moun yo sou Dèlma. Yo tou al ret tann yo. Nèg yo tou mache ak tout anbilans yo. Imedyatman ajan BSAP yo tonbe, yo leve otomatik. Yo leve kadav yo. Lè jounalis ale pou al pote, yo di atansyon, pa pwoche, pa pwoche. Pa pwoche la. Epi yo tou leve kadav yo, yo al avè yo rapid rapid. Kounye a men sa m te vle montre nou. Gade pou wè. Ou wè, sa se anbilans nèg yo dèyè a la. Gade byen peyi a. Sa se anbilans nèg yo. Lapolis. Sa se machin BSAP la. Men tout, nèg, tout vit machin nan se bal. Dèyè a, sa se moto m di w, te gen 2 lòt ajan t ap monte vin ki pa, ki al pantan sou nèg yo. E se yo m kwè yo arete, yo pa t tire nèg sa yo. Men yo pran motosiklèt la. Kiyès ki ka di m poukisa lòt machin sa a, anbilans la, bon m gade kòmantè anba live la, kiyès ki ka di m poukisa anbilans la kole dèyè machin BSAP la konsa? M ap wè si li entèlijan. Kiyès ki ka di m sa? Anpil nan nou ap viktim. Plato Santral gen anpil plenyen. Gen dega tou nan Plato Santral. Nan Ench. Tout kote yo nèt, Laskawobas, Beladè, etc. Panik nan tout plato a, nan tout depatman sant lan. Men kite m di n ankò yon fwa, si nou panse gon bagay ke n ka fè, jan n ap fè l la, e pa konsa n ap fè l. Sinon, jisteman, n ap viktim anpil. E mwen ta swete, premyèman, gen eksplikasyon ki bay, paske gen mò dòm. Kisa ajan BSAP yo fèt fè yo asasine yo konsa? Sa li klè. Men dezyèm bagay, ke dosye sa trete rapid. Sinon, sa ka rive ke gen yon senaryo nan peyi a ke n pa ta swete. E lè m ap gade efikasite lapolis, epi m di tèt mwen, gang yo gen lè, non, se zanmi yo ye. Gen lè zanmi yo ye. Dayè m wè anpil nèg bandi la ka inifòm sou yo, yo di yo konn frè yo. Yo konn frè yo, sa vle di ke m pa konprann bagay sa. Pase nou, m ap gade ajan SWAT ki tonbe nan vilaj, ajan udmo, ajan cimo, senp polisye tonbe, krache dife, nèg yo boule polisye, et cetera. Men mon peta pa tire non. Rete. Kounye a, a, le fè ke BSAP, pase kanmenm, BSAP vin akonpanye moun yo, men BSAP pa tire, et cetera. E m pa kwè BSAP vin kidnape moun non plis. Epi bandi yo k ap kidnape moun, k ap tiye polisye, imilye polisye, yo la pi rèd nan boul figi nou. Ariel pa mobilize lapolis pou atake bandi yo. Men l mobilize tout resous nan polis la avèk Frantz Elbé pou atake tout ajan BSAP yo. Ikonpri popilasyon sivil la, paske nan Senmak, m ap gade jenn gason k ap pran bal nan tèt, se bagay grav. E lè w di bal nan tèt, se sitou se travay sniper. Sa di nèg ki mye fòme, t konn tire, franc tireur. Peyi a difisil. M sonje Senatus te di sa yon lè, misye di, kòm prezidan komisyon jistis ak sena a. Gen ti son sa m ta lage l pou peyi a wi. Misye di, li menm li gen eleman nan men l ki pwouve gon pakèt polisye t nan gang. Ah, nèg yo genlè, m pa konprann non. Mesye nou ka, gen bagay n ap fè, n ap jistifye bagay sa yo wi. Paske Izo pa ka alèz konsa, Kempès pa ka alèz, Ti Lapli pa ka alèz konsa non peyi. Vitelòm pa ka alèz konsa mesye. Nou fè plizyè tantativ la, menm yon peta pa tire kay Vitelòm. Epi mesye, nou alèz konsa. N ap tiye manifestan bagay. Si yon nèg al fè dezòd, ou ka metrize l. Men mesye annik vide bal. Jounen jodi a mwen m di sa klè, yon grenn ayisyen ki rete lakay yo, ou konplis de ensekirite a. Ou rete lakay ou, ou konplis de lavi chè a. Ou rete lakay ou, ou konplis de lè yo voye yon kòb sot Ozetazini, lòt kote pou ou, yo pran dola 50 yo. Ebyen se youn nan rezon. Nou di sa a lapolis. Kòman nou santi nou lapolis ki sot nan matris pèp la? Jounen jodi a, n ap bay gaz lakrimojèn. Yon grenn bagay m ap di nou. Desalin te goumen, li fè 1804. Ebyen, pèp ayisyen te goumen, li te fè 86. Ebyen, n ap di sa ankò, avèk lapolis, makout te fè plis. Lè de moun reyini, yo te konn kraze zo yo. Ebyen, jounen jodi a, si nou 10 ka reyini, nou ka fè plis toujou. Gon grenn bagay m ap lanse avèk pèp ayisyen. Pise gaye pa fè kim. An nou met tèt nou ansanm. Pa gen yon koze de Guy Philippe, pa gen yon koze de Bsap, pa gen yon koze de pitit Desalin. Jounen jodi a, se Ayiti ki an koma, li bezwen san nou. Jounen jodi a, pou m byen viv, se pa ka ale Repiblik Dominikèn. Pou m byen viv, se pa ka ap tann Biden pou m al Etazini. Pou m byen viv, se pa ka lage m Repiblik di Brezil. Jounen jodi a, pou plis alèz e rete nan peyi. Ebyen mwen menm kòm militan konsekan, mwen lanse mesaj sa a tout nèg k ap vann konsyans yo pou 1000 goud. Ann sispann batay. Gon grenn bagay nou vle konnen, lapolis, jounen jodi a, nou vle nou konn sa. A chak fwa mouvman, a chak fwa leta an fayit, li itilize nou, li ban nou lajan pou n kapab bay pèp la gaz lakrimojèn. Gon grenn bagay m ap di w, èske Kafou se yon il li ye? Non, li se yon komin. Jounen jodi a, pou travèse al Kafou, ou oblije ap pran bato. Èske nou pa santi nou endinye? Èske nou pa santi sa k ap pase yo pa bon pou nou? Ebyen se youn nan rezon. Lè n ap gade frè nou, sè nou, y ap koupe tèt, y ap boule yo tou vivan. Kote lè yo, lè ravisè a pran yo, yo pa gen ranson an pou yo bay. Jounen jodi a ki sa yo fè? Yo pran gòm galon, gòm kiyè plastik ap lage sou po do yo. Sa pa endinye nou? Kote yo rantre nan lekòl, ap pran pwofesè, ap pete je yo. Sa pa endinye nou? Kote jèn fi a ki nan geto a, lè l pa vle renmen avèk gang nan, yo fiziye l sou do vajen l. Sa pa enkyete nou? Kòman nou fout santi nou? Mesye, mwen menm antanke militan, m pa fout wè espwa pou mwen demen. Ebyen se youn nan rezon, olye m mouri ajenou, m ap fout mouri debou. Jounen jodi a m lanse mesaj sa klè. Guy Philippe, Bsap, Moïse Jean Charles, jounen jodi a, nou menm, m ap di sa klè, Moïse lanse premye pyè a deja. Nou nan lari a nou menm. Ebyen se youn nan rezon, si n ap bloke lekòl, n ap fè 2 jou, 3 jou, semèn, mwa, lekòl pa fonksyone, fò lè lekòl ap fonksyone fò n gen yon rezilta. Ebyen se youn nan rezon, se kraze lekòl ki bay timoun medyòk jounen jodi yo. Ebyen se youn nan rezon mwen m di sa klè, si m pa t al lekòl, m pa t ap konn dwa m, m pa t ap konn devwa m, m pa t ap konn kilè pou m revandike. Ebyen jounen jodi a, gen yon nèg nan tèt peyi a ki rele Ariel. Ariel vòlè. Li pi rèd pase lwa yo rele Leglesou a. Leglesou konn rive yon lè, li ivre, li sou. Men jounen jodi a, chak jou frè nou ak sè nou ap tonbe nan katye defavorize yo. Chak jou, yo pa, Ariel pa janm sou. E m ap lanse mesaj sa a bay nèg gang a sapat yo. Mesye kòman nou santi nou? Nou mèt byen fre. Bèl sandal, bèl tenis, bèl mayo sou nou. An verite, kote nou mete la, la pou n mache. Paske nou pa ka fè okenn kote. Nou limite. E pandan se tan pou lòs ak kabwèt Maksèn, Moskoso, nèg Bekè yo, Renold Tip, y al tout kote yo vle. Ebyen nou menm, kòm ti nèg tèt grenn, kòm tè papa Desalin te goumen pou nou, n ap di nèg libanè sa yo, espanyòl sa yo, Yankee Yankee sa yo, se aprè dezyèm gè mondyal nou antre sou tout bout tè papa Desalin nan. Ebyen se youn nan rezon nou di nou bezwen yon laboujwazi nwa kote se pa detay sèlman pou n ap vann kòm ti nèg tèt grenn. Jounen jodi yon ti nèg tèt grenn pa gen makèt. Li pa p vann klou, li pa p vann siman, li pa p vann fè, li pa p vann anyen. M pa di anyen de sa mezanmi. Fò n.